Kòman w di fanmi an rele? Kòman m di fanmi an rele? Ban m di w yon bagay, èske lekòl mwen ye avè w la? Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Afè bagay w ap eksplike m sou te lekòl, si m te bezwen lekòl, e pa nan men w m t ap vin pran leson. Gade, ou wè te mèt se manman m ki te nan men w mèt tiye l si se pou mwen. Kote m pral jwenn 350 mil la? Bon m pa ka manje m pral bay 350 manman. Oh! Gade, si se manman m ki nan men w fè m tande vwa l boul kolangyèt manman l a tout moun ki kidnape l la. Ou pa wè nou tout mouri deja, frè? Nou tout mouri deja. Pou m ak de fèy koko m kenbe nan menm, menm pwèl m pa genyen kounye a m pa jwenn 350 mil dola pou m bay. Bon mwen menm m mouri deja, yo te do touye m deja, kounye a m pral bay kòb pou moun. Nou mèt tiye, jete kò a. Woy cheri tande m, li mèt te manman m ki mete m sou tè a la ou mèt tiye l na fè antèman. Si nou vle bay li, nou pa vle. Nou pa vle bay li nou mèt jete kò a boul nan gyèt manman nou a tout mò a. Ou tande sa m di w? De fèy koko menm pwèl li pa gen ladan l. Alevwa pou m ta jwenn 3, bon m pa gen 350 dola, m pa gen 350 mil dola. Kote m pral jwenn li nan de fèy krèk mwen? Ah ah! Cheri, ban m di w, li mèt e manman m ki nan men w mèt touye l. Bon mwen m gen 2 pitit mwen menm, menm lè se yo ta kidnape w mèt touye yo paske mwen m a 2 fèy krèk mwen kenbe nan men m. Sa w ap fè a e li m ta anvi fè tou. M pa jwenn pozisyon pou m antre. Ou konn wap pale a la jwenn pou m ta jwenn ou pou ta pale. Enben antre vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Ou gen nimewo m Enben ou gen nimewo m wi, men men nimewo w nan men m wi, ou gen nimewo m, ou mèt rele m, w ap rankontre avè m, vin chache m kote w vle a. Alon kaka, bon di dimanch li ta m fout tou grangou men sa vin ban m presyon 350, kote m pa jwenn li? Ou pa grangou vre. M pa grangou? Cheri, gade, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, kote w ye menm? Bon mwen menm m anvi enskri kote nou ye a menm pou m ta fè kòb tou. Ou pa grangou, ou pa grangou. M pa grangou, e sa. Kite banm di w pou ki rezon ou pa grangou. Ou pa grangou. Sa k fè sa? Ou pa grangou. Si w ap pale avè m, si w ap pale avè m, si w ap pale avè m, ou di m ou gen gwosè koko sa nan mouda w, ou pa ka grangou. Ah e vre? Enben, enben, vin konyen m cheri, wa met koko sou, wa met lajan sou tèt koko m pou mwen paske ou gen lajan. Paske ou konn kontwole kòb, kòb w ap kontwole a la mwen m poko janm kontwole l nan lavi m pou ou, menm pou yon segond. Mèt la mwen m di w yon bagay, mwen m pap ba w manti mwen. Depi m konyen w mwen menm w ap jwenn lajan nan men. Enben cheri tande m non, enben vin konyen m boubou, vin fè bwa rèd vin antre l, paske m byen bezwen bwa k gen kòb, e chache m. E pa chache m chache, m ap kenbe kontak avè w, m ap ba w randevou. Enben w ap ban m randevou, w ap vin konyen m nan baz mwen, kòman pou w ban m randevou a, e bagay ti bouzen monchè. Nan kòman nan baz la, m ap ba w randevou pou w sòt avè m. Enben sa, enben alatandan moun ki nan men w lan mèt rache krèk li anvan, l te mèt e manman m ki te pote m 9 mwa, moun ki nan men w ki ba w nimewo m nan mèt rache krèk li. Mèsi cheri. Mami ou m ta renmen pandye anba kout zozo. Ah men bon bon ou mal parèt monchè si se mwen ou anvi koupe pa rele pou ta rele konsa.